Bonjou, bonswa, sa depann de kilè w ap gade videyo sa. Jodi a Maestro Williams pote pou nou kòman pou n pwoteje tèt nou ak maladi kowonaviris sa. E gen anpil moun ki tande de maladi kowonaviris la men yo pa janm konn kote l soti, kisa k bay li menm. Ebyen jodi a Maestro William chwazi fè video sa pou nou ka konnen l menm. Wap just abòne epi pa bliye peze ti klòch la pou pa rate pwochèn video yo. Epi like paj la, kite kòmantè paw la. Ok. Kowonaviris la se yon maladi ki frajil anpil e ka tiye nou pa pil, kap fè anpil dega nan toupatou nan peyi a. Toupatou nan lemond antye. Ebyen, w ap just gade sa. Lave men nou, lave men nou chak 20 segond mezanmi. Pa sispann lave men nou. Touse nan kout bra nou mezanmi. Netwaye men nou avèk alkòl. Netwaye laptop yo, netwaye tout sa n ap manyen, telefòn nou k ap pase nan men moun mezanmi. Men ni mezanmi, li touse nan pla men l, li pla men l enfekte. Se sa k fè yo di nou pa touse nan pla men nou mezanmi. Pa bay lanmen, men li enfekte. Pa manyen anyen, li enfekte toujou. Gade li bo moun nan, li enfekte. Maladi sa frajil anpil, ann fè atansyon. Pa bo, pa bay lanmen. Pa fè figi pou moun. Maladi a frajil anpil, ann pran prekosyon. Men ni, katab la gentan enfekte. Kounya la, dam sa pral pot katab la, pral bay yon lòt moun katab la, lòt moun ap enfekte. Men ni, dam sa gentan enfekte, maladi a ap pataje. Se yon maladi ki frajil anpil. Pa piye nan mi. Pa pran lari. Si nou te ka ret lakay nou, sa k fè n t ap pi byen. Men ni, li gentan enfekte. Kounya misye k pat konnen, li manyen vizaj li. Se sa k fè yo di nou pa manyen nen nou, zye nou. Zye nou mèt ap grate nou, vizaj nou pa manyen l. Mezanmi, ann pran prekosyon. Lave men nou chak 20 segond. Touse nan kout bra nou. Epi toujou netwaye men nou avèk yon likid. Dezenfekte laptop nou, tout sa n ap manyen, dezenfekte l, telefòn nou ki toujou ap bay moun. Mezanmi, ann fè atansyon, paske maladi kowonaviris la, li frajil anpil. Si w pase sou chanèl la premye fwa, tou abòne. Envite lòt zanmi w vin abòne avèk chanèl Maestro Williams lan. Epi pataje videyo a, like paj la. Paske nou gon nouvo videyo nou pral pote pou ou, kote maladi a soti menm e ki bèt ki bay maladi a. Nou pote pou ou kòman pou pwoteje tèt ou kounya la. Abòne, like paj la. Pa bliye kite kòmantè pa w la. Si gon bagay ou pa konprann, envite lòt zanmi w vin abòne ak chanèl la. Se te Maestro Williams.